Hello, bonjou, tout fans YouTube mwen yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou pa rapò a tit la, minyati la, nou ka deja wè de kisa m pral pale. Anvan menm ke m antre nan videyo a, m ap mande si w poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, w pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi pataje. Yes, jodi a nou pral pale de ti konprime sa ki se amitriptyline, ok? Yo rele l AMT Mèg, ki se yon danje pou sante nou. AMT Mèg, jan m di nou an, se yon konprime yo vann sou mache a, yo souvan fè maketin pou li, e kòm yon konprime ki kapab fè moun gwosi. Anpil moun ap kouri dèyè l, anpil moun ap mande ki kote yo kapab jwenn li, pou yo kapab achte, petèt se paske genyen kèk bagay yo pa konnen. Jodi a, m pral bay nou kèk ti detay sou konprime sa. Konprime sa li menm li rele amitriptyline, se yon antidepresè li ye. Sa vle di se yon konprime yo preskri moun ki depresif, moun ki strese. Yo konn itilize konprime sa a tou pou kapab konbat tèt fè mal avèk lè w pa ka dòmi. Men, nou wè Ayiti, yo chanje non an, yo rele l AMT Mèg. E anpil moun pran l pou yo kapab gwosi, yo menm itilize konprime sa a, gen yon pakèt danje ki ladan l, tankou pa egzanp, lè moun ap pran konprime antidepresè yo, pandan premye semèn konprime a gen risk pou l fè w santi w nwi, ou santi w raz, e li gen chans pou l kapab ogmante pase sis, pou l kapab pase swisid nan tèt moun nan, li kapab fè w gen lide pou kapab tiye tèt ou. E konprime sa tou gen yon pakèt efè segondè ladan l, tankou li fè w santi w pi fatige e pase jan w konn ye anvan an, li fè bouch ou sèch, ou toujou anvi bwè dlo paske li seche krache nan bouch ou. Fè w pa wè byen, li kapab menm seche je w e fè li fè w mal anpil. Li fè w anvi vomi oubyen li fè w vomi tou, li ba w konstipasyon oubyen li kapab ba w dyare osi. Li fè w pipi anpil, li ba w tèt fè mal, li fè w toujou nève oubyen fache pou nenpòt ti bagay. Nan ka ki pi grav yo, konprime sa genyen kapasite tou pou l kapab desann tansyon, li fè kè w bat rapid epi fò, li monte oubyen desann sik ou. Konprime sa genyen kapasite pou l fè sou ou, pou l dekontwole w, se sa k fè li pa rekòmande pou yon moun ta pran l pandan ke li pral kondwi. E kisa m ap di ankò pou fini? Se pa yon konprime moun kapab pran san avi medsen, ni se pa yon vitamin li ye, se pa yon konprime ki la pou fè w gwosi vrèman. E nou konnen sitou yon moun ki ansent oubyen k ap bay timoun tete, se moun frajil ke yo ye, m pa konseye moun al pran medikaman sa yo. Okenn moun pa dwe pran medikaman san se pa yon medsen ki preskri ou. Pa fè otomedikasyon, mezanmi. Pa fè otomedikasyon. Tann se yon doktè ki kapab preskri ou. Menm si ou gen yon zanmi ou ki gen yon tèt fè mal, li di, a m te pran tèl konprime pou tèt fè mal sa, pa pran l, paske ou pa konn tèt fè mal zanmi w lan, kisa ke li te lakoz, e tèt fè mal ou an, li menm li diferan de sa, ok? M espere ke videyo sa li menm li ap ede nou, e m toujou souvan di nou sa, pa fè otomedikasyon. Li pa bon, ok? M espere ke videyo sa ap ede nou, pa bliye. Mes amours, si nou poko abòne avèk chanèl la, abòne avèk chanèl la, nou pap regrèt, pa bliye like, kite kòmantè, epi nou ap wè ankò nan lòt videyo. Bye!